Bonjou, bonswa a tout moun ki sou chanèl la. Si w gentan abòne, n ap di w mèsi, e si w poko fè li, n ap di w pwofite abòne. E pa bliye klike sou klòch notifikasyon pou pwochen videyo yo pou w ka konnen. E lè w fin gade yo, pataje yo ak zanmi w sou Facebook e toupatou ki posib. La n ap gade kote Astrid vin met prensip sou ti vakabon sa. Kote misye panse li te pral bon sou Donaldo, ebyen Astrid bon sou misye. Kote Astrid fin byen frape misye, epi kounya Donaldo te deside fè tèt misye, men Astrid di non, l ap voye misye ale pou misye al bay komisyon an pou li, paske l bezwen nèg yo ba l lajan l back. Ebyen se konsa Astrid toke tèt misye epi l di misye pa janm oze w fè tenten konsa ankò, ebyen fè wout ou ale. La n ap gade towo a ki rive kote mesye Fantom 508 yo pandan misye kenbe bòkòt li. Ebyen misye ap rakonte nèg yo se Donaldo l t al swiv. Ebyen nèg yo di misye yo te dwe touye w paske n pa t voye w swiv Donaldo, se Astrid nou voye w jere. Lè n ba w misyon se li pou jere. Ebyen se konsa nèg yo ap di bon, lè n te fin al kay ougan an, ougan an te di nou l bezwen 3 fèy, men se nan raje a, kote n te pran anpil kou a pou n al pran l. Men, kiyès nan nou ki pral fè bagay sa? Ebyen, tout nèg ap di, a, mwen menm, m pa pral nan raje sa, m te pran kou deja. Ebyen, nèg yo finalman di, n ap panse sou sa pou n wè kisa pou n fè, paske fò nou fè misyon sa pou n fin a dosye sa, paske DP a ap mete nou cho, fò nou jere dosye a byen vit. La n ap gade Keke ki rankontre ansanm avèk madanm Biyè nan lari a. Kote l di manzè, men ou menm finalman ou p ap tande. Ebyen manzè di, nou pa wè mawon moun, ebyen se kouzen m li ye, li la pou l pwoteje m. Ebyen Keke di misye, vin pale w m pral pale avè w. Ebyen lè Keke al pale ak misye, l mande misye, èske w konn manyen zam? Misye di non. Ebyen Keke di, kòman w pral fè pwoteje manzè? Misye di, m ap pwoteje l. Ebyen Keke di, si yon nèg brake kisa w fè? Misye di, mwen gen fason pou m defann mwen. Keke mande misye, èske w gen pouvwa? Misye di, non m pa gen pouvwa. Ebyen Keke di misye, kisa menm w ap pale m konsa w pral pwoteje manzè? Misye di, mwen di w m ap pwoteje l, m ap pwoteje l. Ebyen Keke di, pa gen pwoblèm. Ebyen se konsa Keke lèse manzè ale. La n ap gade sou wout mesye yo kontre ansanm avèk Panda. Ebyen ti sòlda sa li menm li twò cho, li kouri atake Panda. Ebyen jan n gade a misye pran. Misye men misye gentan lou, men misye ap fè l mal, li pa konn sa pou l fè, li pa konn kote pou l met kò l. Ebyen Panda di a misye jwenn. Ebyen la pou la Keke di an nan boul figi w ap di misye jwenn. Ou konnen sa w fè a pa bon, misye di si e te ti jwè m nan te jwenn nou t ap maltrete l. Ebyen misye sou moun e sa k fè misye jwenn. La n ap gade Dragon Nwa k ap mache ebyen Fanfan ap swiv li. Ebyen la nou wè kote nèg yo kontre bab pou bab. Misye ap di Fanfan kisa w fè m la, ou fè m wont anpil. Ebyen antretan pandan misye ap pale a Fanfan ann tounen nan pati madan BM. Ebyen n ap gade Ti jwè panda a ki rankontre ak madan BM la ap mande manzè èske w pap chita lakay ou. Ebyen se konsa kouzen an ap fè frekan ak misye. Epi jan n ap gade a misye maltrete kouzen an. Byen maltrete. On kouzen ki te di li la pou l pwoteje manzè. Ebyen la nou tounen sou Dragon Nwa. N ap gade kote Fanfan di misye poze pou m pa fè w mal. Ebyen nou wè Dragon Nwa etone. Si nou menm nou ta renmen konn sa k pral pase se ret branche pou n pa rate anyen. M ap di mèsi a tout moun ki t ap gad videyo sa, ou menm si w potko abòne pwofite abòne avèk chanèl la. Ou menm si w te abòne deja kontinye gade videyo yo e pa bliye like yo epi pataje yo toupatou ki posib pou plis moun ka tonbe sou chanèl la. Kanta mwen n ap wè nan yon pwochen videyo.